Bonsoir, byenvini sou chanèl Konsèy Sante ak MJ. Nou kontan avèk ou jodi a pou yon nouvo epizòd sou chanèl la. M te nan yon ti break e m tounen kòm la plus belle. So, mwen kontan tounen avèk ou ankò. M ap remèsye enfiniman tout moun ki abòne deja sou chanèl la, ou menm ki poko abòne, tanpri, tanpri, fè sa pou mwen, abòne sou chanèl la. Pa bliye pou peze dwèt gwo pous la, pataje chanèl la, epi mete notifikasyon an on, yon fason pou kapab jwenn notifikasyon lè nou mete yon videyo nouvo deyò sou chanèl la. Mwen remèsye w enfiniman. Jodi a, sijè nou pral pale de li a, se yon bagay ki trè, trè enpòtan. Kisa w ka fè, ki manje ke w ka manje ki ka ede desann tansyon natirèlman? Sa a trè enpòtan paske tansyon se youn nan maladi k ap fè anpil, anpil ravaj dans le monde entier. E nou konnen akoz lè tansyon an wo a, li vin koz ke moun nan ka gen pwoblèm kè, li ka fè stroke, talè w gade w wè moun nan paralize yon bò, li ka pèdi kidney l, li ka, I mean, tansyon an ka fè yon pakèt, yon pakèt maladi vin antre sou nou, paske le pli souvan lè youn antre, li vin a yon lòt, li vin a yon lòt, sa vin a yon lòt. So, nou bezwen pran anpil prekosyon pou nou pa tonbe anba maladi tansyon bay yo. E si ou deja gen tansyon, gen kèk bagay ke ou ka fè pou ede ou soulaje sa ke tansyon an ap pote avè l yo. Ozetazini, yo di konsa prèske mwatye pousan nan adilt granmoun yo, yo fè tansyon dapre sa CDC di. So, sa vle di, e pa de ni twa moun nan peyi isit Ozetazini ki fè tansyon, e nou konnen non sèlman isit, men nou konnen dans le monde entier, kèlkeswa peyi kote w ye, w ap jwenn yon pakèt moun ki fè tansyon. E CDC di tou, se sèlman yon grenn moun nan kat moun ki genyen tansyon yo sou kontwòl. Sa vle di moun sa yo, yo pran medikaman yo byen, yo manje byen, yo fè egzèsis, yo pa manje anpil sèl, yo fè tout sa yo dwe fè pou kenbe tansyon yo sou kontwòl. So, mwen ta renmen tout moun ki fè tansyon ta fè pati yon grenn moun ki soti nan kat moun sa yo. Yo di one out of four. So, yon grenn moun nan chak kat grenn moun ki fè tansyon. M ta renmen pou, si ou fè tansyon, pou ta youn ladan yo. Youn nan bagay nou konnen ki pi enpòtan pou ede moun ki fè tansyon, se dayèt. Se fason l manje, paske nou konnen si gen twòp sèl ki antre, fòk li soti, kò a pa fèt pou l jwenn avèk yon pakèt sèl. Gen moun ki chwazi, gen yon dam ayisyèn m konnen, li pa manje okenn bagay ki gen sèl, kèlkeswa sa li a. Depi l gen sèl ladan l, li pa manje l. Se sa k fè l pa manje deyò, li pa manje fast food, li pa manje bagay ki nan kenn, li pa manje bagay ki nan sachè, se sèlman tout afè l li prepare lakay li. Ki, si w ka fè sa, li ap reyèlman bon. Si w pa ka fè l tou, men omwen ou ka minimize, paske menm lè w t ap achte bagay ki soti deyò, yo tou di w tou bagay sa yo, sa gen mwens sèl ke sa. So, menm lè l pa gou menm jan a lòt la, men omwen ou ka ajoute l nan dayèt ou. So, nou konnen tou, potasyòm se youn nan bagay ki fè sèl la balanse nan kò a. So, se youn nan rezon ki fè, gade videyo a jis nan fen, paske nou pral ba ou yon lis manje ki ka ede ou gen plis oubyen valè potasyòm ou ta dwe genyen chak jou a, yon fason pou ede ou avèk balanse potasyòm nan avèk sodyòm nan nan san w, nan kò a, yon fason pou kapab rete an bòn sante. Bon, sonje, m p ap ankouraje ou, tout sa nou di nan videyo a se sijesyon yo ye, so premye bagay pou fè se pale avèk doktè w pou konnen èske se yon bagay ke w ka fè, èske w ka al antre kò w nan yon dayèt ki genyen plis potasyòm, èske w ka vrèman ale nan dayèt sa a avèk medikaman ke w ap pran, avèk maladi ke lòt maladi ki gen dwa nan kò w. So fòk ou fè si ke ou pa just foure kò w konsa, paske nou konnen pi gwo risk ki genyen lè moun nan fè tansyon, se paske sa ka fè moun nan fè stroke. e fè l paralize, ki se youn nan pi gwo pwoblèm, lè moun nan vin paralize, li pa ka, li on bò, li pa ka travay, li pa ka fè yon seri de bagay, li pa ka fonksyone jan l te konn fonksyone, se yon bagay ki reyèlman tris. Potasyòm ke yon moun bezwen pa jou, li bezwen 4700 miligram pa jou. Ki li sonnen tankou li anpil, but li pa vrèman anpil lè w ap gade yon seri de bagay jan yo gen anpil potasyòm ladan yo. Potasyòm ede w retire sèl nan kò a. Sitou lè w al pipi, li pase nan pipi a. Potasyòm nan tou, li ede blood vessel yo ki pote san ale tounen, li ede yo relax, paske nou konnen anpil moun ki fè tansyon, yo ba yo remèd pou yo relax blood vessel yo, so sa vin fè tou akoz li relax, san pase avèk e san difikilte, so sa vin fè ke tansyon moun nan vin desann. So, sa vle di, ou bezwen fè si ke ou pa fè anyen ke n ap di w la yo san ke ou pa an konsiltasyon avèk doktè w. Pa bliye, si w poko abòne sou chanèl la, fè sa pou nou silvouplè, paske nou ta renmen chanèl la fè yon ti pwogrè anplis ane sa a. So, ede m souple pou nou ka fè sa. Gen, men lis non manje ke nou pral ba ou la yo. Men avan tou, nou vle fè w konnen ke, m konnen m di sa deja wi, men m ap repete l ankò, sonje, gen kèk maladi ke w ka fè, gen kèk medikaman ke ou ka ladan l, li enpòtan pou pale a doktè w avan w al antre nan lis manje sa ke nou pral bay la, pou w al manje l regilyèman, epi pou fè kò a vin, sodyòm avèk potasyòm nan pou l vin byen balanse, nou vle fè si ke sa se yon bagay ki oke a doktè w. So toujou, anvan w antre nan nenpòt rejiman, silvouplè sonje pale avèk doktè w dabò pou fè si ke sa w pral pran li p ap gen pwoblèm avèk youn nan bagay ou deja ladan l deja yo oubyen youn nan maladi ke ou genyen nan kò a. So, moun mwen yo, lè a rive pou lis manje ki ka ede ou jwenn plis potasyòm nan kò a chak jou Bondye mete. Youn nan premye bagay m ap site, paske sa m konnen tout moun konnen, pa gon Ayisyen k pa konnen si w manje fig mi, banana. Depi w manje banana, w ap jwenn potasyòm ladan l, paske on banana ki petèt piti yo, li gen 425 miligram potasyòm ladan l. So sa vle di touswit ou deja wè li ap fasil pou jwenn 4700 gram potasyòm sa ke ou bezwen pa jou a. But, tout bagay se moderasyon. Tout bagay se moderasyon. Paske fig mi, li gen anpil sik ladan l, li gen anpil carbohydrate. So nou pa ankouraje w pou al manje, pa egzanp, si w fè sik, pou al manje yon pakèt 10 fig mi, yon fason pou w ka jwenn tout potasyòm ke ou bezwen pa jou a. W ap antre sòti yon seri de bagay nan dayèt ou. So, ou pa pral manje yon pakèt potasyòm paske li ap fè sik ou monte. Paske gen yon pakèt lòt manje tou ki bon menm jan avèk potasyòm nan, I mean, ki bon menm jan avèk banana a, ki genyen anpil potasyòm ladan yo. Lòt bagay nou genyen, nou gen ji tomat, nou gen tomat la li menm pou kont li, men se sèlman sa ki frèch la. Si w al achte sa ki nan kenn nan, li pa bon paske li genyen sèl ladan l. Ou gen zoranj avèk ji a, sèlman frèch la. Ou gen chadèk, chadèk la, fèt atansyon paske si ou fè kolestewòl, gen remèd kolestewòl ke ou pa ka pran chadèk avè l, so se sa k fè nou di ou, sonje, ankouraje ou pou pale avèk doktè ou, yon fason pou konnen si ou ka fè sa. Ou nou gen kiwi, nou gen zaboka, m konnen tout moun ki la yo renmen zaboka. Nou gen manje ki soti nan lanmè yo, vyann ki soti nan lanmè yo, pwason, sardin, tout bagay ki soti nan lanmè yo, yo bon pou sa. Nou gen melon yo, nou gen rezen, nou gen pistach, nou gen almonds, nou gen prune avèk prune juice, nou gen sweet potatoes, ou, sa se manje m renmen anpil, sweet potatoes, e nou gen lèt 2%, 1% oubyen yogurt, jan de bagay sa yo. Nou gen tout manje ki vè yo, tankou spinach, broccoli, nou gen pwa yo. Sitou pwa tankou pwa ki pwa de chous, lentil beans, kidney beans, green peas. Mezanmi, manje sa yo, yo gen anpil ladan yo. Nou genyen tou joumou. Joumou an, m ap mete l nan menm kategori avèk fig mi an. E joumou gen anpil carbohydrate ladan, but li genyen potasyòm ladan. So, si ou kwit joumou an, ou pa manje anpil, si w ap sonje byen, w ap sonje chak premye janvye lè w fin manje yon bòl oubyen ou bwè yon bòl soup joumou, w ap wè kòman ou sou, kòman ou kagou, se paske soup la e joumou yo gen anpil carbohydrate ladan yo. So, se kòmsi w te manje yon bòl diri. Sa fè tout bagay se yon kesyon de amelyorasyon. So, si w te konn pran yon gwo bòl kounye a, fòk ou wè kòman w ka fè pou w pran yon mwatye. Apre sa, youn nan manje ki gen anpil, anpil, anpil potasyòm ladan l, se potatoes. Potatoes, li gen anpil potasyòm ladan l, men konsa tou, li genyen anpil carbohydrate. So, se sa k fè, mwen deja pale w, tout lis manje sa yo, se yo menm ki bon pou ou, pou yon moun ki fè tansyon epi ki ta renmen tansyon l vin sou kontwòl. So, si w pran lis manje sa yo, sa ap ede w. Moun mwen yo, mwen remèsye w enfiniman dèske w te pran ti tan pou w te tande videyo sa, e m ap swete ke Bondye beni w, fè w pase yon trè bòn semèn. N ap wè trè byento pou yon lòt videyo parèy. Mèsi tout moun, a la pwochèn. Se te Miss MJ ki te avèk ou jodi a. Gwo bizou. Mwa!